Zanmi Doc Info Live yo kòman nou ye? Nou pap pase pa pil chemen pou n pa fè w pèdi tan, nou prale dwat nan sijè a. Jèn gason sa ki tap viv Chili men pou le moman kap viv Lèzetazini ki te fè touye manman l nan zòn Leyogàn. Anpil nan nou sonje enfòmasyon sa. Ebyen misye pale, misye pale, misye santi yo ka lage entèpòl dèyè l, yo ka pimpe l Ayiti, Ebyen, misye pale, men franchman tout sa misye ap di yo m pa konprann anyen. Avan m fè nou tande deklarasyon misye yo, pèmèt mwen fè yon kout rezime pou moun ki pat konnen sa k te pase a. Manman misye k ap viv Leyogàn gen yon pitit gason l ki nan sa k pa sa, manman an k pa yon sitirèz l al pote lapolis plent. Ebyen, lapolis atake, yo atake, nan afwontman, ti gason an sanble l al jwenn bawon. Misye ki tande nouvèl la, li di se manman an ki lakoz li pèdi frè l. Sa w tande a, misye negosye avèk de twa nèg, li fè al kidnape manman l e li fè egzekite manman l. Jan n ap gade sou ekran la, se kote nèg yo te bay misye apèl videyo pou misye konfime èske se manman an yo pran vre. Misye di wi, se li menm, alò nou mèt egzekite l. Ebyen m pral fè n tande deklarasyon misye ki santi yo ka lage entèpòl nan dèyè l, yo ka pimpe l Ayiti. Ebyen nan deklarasyon misye, li vle fè manman an pase pou bèt nwa, kòmkwa sa l fè a li gen rezon. Ebyen zanmi Doc Info Live yo, m ap kite n tande ak 2 zòrèy nou pandan m ap di nou abòne ak chanèl la, se meyè fason ou ka ankouraje nou epi apiye sou ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Monchè, m kwè dosye sa, anvan pou lajistis ayisyen ta touche dosye sa, e pa de bagay ki gen pou yo ta fè anvan. Dosye sa kòmsi se yon dosye ki tèlman ba, monchè, tèlman gen bagay pou yo ta fè, m pa kwè dosye sa, moun pral manyen dosye sa nan moman m ap pale avè w la la. Pase gen bagay, gen twòp bagay ki pou lajistis fè nan moman m ap pale avè w la la. Ou konprann? Pase m pa wè dosye pral manyen la ditou, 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 ki gen rapò avèk. Non monchè, pa ban m di w, jiskaprezan, sèl grenn evidans ki genyen se ou menm li ye, li pa lòt moun yo. Lòt moun yo, yo rete kòm akizasyon. Sa di grenn evidans ki gen la, se ke se manman w ki egzekite e lajistis ayisyèn kondane l'exécution sommaire. Sa di, bon, petèt ou ka inyore sa. Nou menm men sa te rive jwenn nou. Bon, m fò, bon, talè, bon m pèmèt moun yo tande yon bagay ki pase. La, talè, bon yon segonn. Gade telefòn nan. Gade. Wi, ou wè telefòn nan? Ou la? Sa di sa se yon bagay ki planifye. Yo fè dam nan wè sou telefòn nan ke w sou apèl videyo. Ou avè m la, frè m? Ok. Tèt frèt. E nèg yo ap pale avè w, ou di yo tèt frèt. One love. Ou di yo one love. Sa vle di on fwa. Ou di on fwa. Nèg yo rive pou yo al po, avan yo poze aksyon an, yo pa poze l san konsantman w. Sa di yo mande w otorizasyon pou yo fè l. Ou dakò? Sa di èske w ap dakò ke ou menm tou yo ap konsidere w kòm on kriminèl paske w fè touye manman w? Non, e vòlò k ap touye vòlò. Sa vle di mwen menm m pa gen okenn rapò m gen avèk nèg yo k ap touye chèf gang yo. Ou pa konprann non. Sa vle di chèf gang nan se yo k ap regle afè yo avè l. Mwen m pa gen okenn rapò ki gen rapò avèk moun yo k ap, kisa m ta pral di? Bon e vòlò, ou pa wè m di tèt frèt, m pa, pase yèswa mwen aksantye sou sa, pase m itilize langaj tèt frèt on love la, pase sa vòlò m ap pale, moun, se avèk ki langaj m pral itilize, m pral di wi frè, wi zanmi m, non, sa vle di, pase sitiyasyon an vin kòmsi nan yon nivo ki, kòmsi m pèdi 3 moun nan yon klendèy, a no jou la m pa gen, m pa konn, m pa konnen. Bagay, m pèdi 3 moun yon sèl jou, ti frè m. Ou èske ou menm ou gen fanmi, ou gen madanm, pitit? Wi, m gen madanm, madanm mwen amerikèn li ye. Madanm ou amerikèn. Èske madanm ou, lè l aprann yon bagay konsa, li pa di w anyen, etsetera, li pa santi l touche? Li te menm mande m pou l ale, bon moun nan pa pale kreyòl, imajine w nan yon peyi konsa, sa l pral ka fè nan sitiyasyon. Li te di m pou l ale, pou l al chache nan komisarya, bagay. Li pa t ap kapab paske li pa kòmsi konn tè an, pou l pa, ki fò l gen yon moun k ap tradui. Twòp pwoblèm, sa vle di yon peyi konsa, sa fi an ta pral bay asasinen nan bato, ou konprann non? Epi tou, li trankil. Dosye sa ou wè, videyo, foto ou wè a, bagay sa yo, pou mwen menm tout se fim yo ye. Se sa k enterese m nan, e ti frè m nan, papa m, bèlsè m. Junior, tande, tande. Èske. Jodi a ou Etazini, ou nan yon peyi kote dwa moun respekte, kote lajistis se yon eleman kle li ye isi Ozetazini. Èske ou dakò ou gen dwa lajistis ka rele w tou pou dosye sa? E kounye a èske si lajistis rele w w ap mete w dispoze, disponib pou w ale devan jij? Depi gon kontinite m prale paske se menm se menm pitit gang nan k manje gang nan. Ou pa konprann sa vle di mwen menm m entwodui nan videyo a pa rapò mwen menm yo yo te yo te vle pou m ba yo lajan ou pa konprann sa vle di imajine w n ap touye chèf nou n ap touye chèf nou pou n kapab yo fè la yo fè l bwote tout sak nan kay la anvan wi yo fè sa fè yo fè l bwote tout y al mete l nan chanm pase e mafya yo ye li menm li pa konn game nan li panse nèg yo e zanmi l moun k ap touye moun pou ou li pral zanmi w li wè w touye pitit ou mari w touye pou ou li pral zanmi w mwen menm yo rele m. Kòmsi sou mwen m pa pot atansyon tèlman nan afè videyo sesi sela bon ansanm de moun k ap itilize videyo an kòmsi yo di fè touye manman fè sesi se pitit gang nan k manje gang nan ou konprann non sa vle di nan menm yo panse lè yo di m lè yo panse sa k fè yo fè videyo pa jan travay yo kite pati pa m nan sèlman m pa voye kòb pase mwen menm si nou manje chèf gang nou nou touye 3 moun mwen nou manje chèf gang nou. M pa ka pral voye kòb ban nou, yo menm atribye polis Leyogàn ladan ou konprann, sa vle di yo prepare l byen. Yo met on pil non moun, yo mete zòn, sa vle di se yon bagay ki prepare nan laboratwa. Ban m poze w yon kesyon kounye a. Kòman videyo sa fè pran lari? Ebyen yo menm ki record li, pase mwen m pa konnen, yo menm ki rekòde l, pase se mafya, se mafya yo ye. Kidonk ou pa panse ke yo t ap rekòde videyo a konsa, lè w ap pale a nèg yo? Bagay sa pa nan tèt mwen tou, ou konprann, m pa panse bagay konsa. Lè fini tou, m pa twò cho pou sa. Vle di, se mafya yo ye. Yo panse kounye a mwen menm pral ba yo. Ekoute, ekoute frè, m santi ke ou parèt alèz paske kanmenm, bon menm si w te gen 50 an w ap pale a manman w, se manman w, li pote w 9 mwa nan vant li. Kòmsi ou alèz pou defann frè w, papa w, bèlsè w, men kòmsi touye manman w, sa pa vle di anyen pou ou, ou kalifye l de chèf gang. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.